Avan m kòmanse, kite m voye salitasyon pou Ralph Tessa ki te kòmante nan dènye emisyon an. Kite m voye salitasyon pou Woodney Alexis. Kite m voye salitasyon pou Gédéon Anderson. Yon gwo salitasyon pou Akeila Gonzalez. Alò, se yon non ki trè dominiken. Bon. E m salye tout moun sa yo. E kite m salye Choubou 45. Kite m salye Rebecca Jolima. E sou do w menm m pral fè emisyon tripotay la jodi a, e sou ou menm avèk sèvant ou an. Kite m salye Francesca Bazile. Epi tou gwo salitasyon avèk ou menm, kèlkeswa kote w ye k ap gade videyo sa. Jan m di w la, moun sa yo m salye a, se paske yo toujou kite kòmantè. Non sèlman yo like videyo a, yo abone a chanèl la deja, epi yo toujou kite kòmantè. Pase pou yo pa kòmante, yo pito mete non yo. Ou menm, si w vle m voye salitasyon pou ou tou, ou kapab fè menm jan avèk yo. Alò nan pwochèn emisyon an, m ap kapab voye salitasyon pou ou. Jodi a la, nou pa vin pale twòp non. Anpil nan nou k ap gade la, m kwè nou gen sèvant lakay nou. Oudimwens nou konn kòman sa fonksyone. Lè yon moun gen yon sèvant, kijan w ye? Sèvant lan se yon fanmi li ye nan kay la. Mwen menm mwen sezi bagay sa. M pral pataje videyo sa avèk nou la, men mwen menm mwen sezi bagay sa. Videyo sa m pral lage a, kontwole konbyen fwa pou wè madam nan rele Carla. W ap kontwole konbyen fwa li rele Carla. Sètadi, vire tounen Carla, Carla, vire tounen Carla. Se pa sa k pwoblèm nan non. Ann gade kòmansman videyo a anvan n ap tounen. Ann gade. Kounye la, fi sa poko kòmanse fè anyen la. Non gade de pwoblèm mesye. Kounye la chak jou pou m nan pale anpil avèk yon sèl vire tounen yon Clara, yon Clara, yon Clara. M pa konprann menm non. Ou pa wè menm chèz yo poko ranje sou galeri a, gade yon zen. Clara! Alon pwoblèm mezanmi. Kote fi sa ye la menm? Sa vle di ou potko leve tou, ou potko leve, ou potko leve? Te leve deja wi madam. Manti, blag w ap bay. Epi kòman sa yo ye la? Chèz pa ranje anyen pa fèt. E menm chèz m ap ranje wi madam. Silvouplè pran chèz mwen. Wi madam. Oh oh, tout sa se mwen ki pou di l tou, pa konn depi m leve m jwenn chèz la. Manje poko pare? Humm. Ou sezi. Sa poko anyen. Non sèlman li mande fi a, li mande sèvant lan chèz pou l chita. E chèz li konn di wi. Sa pa anyen non. Li mande l chèz pou l chita. Bon, m ka konprann, se nòmal. Men, li vle se li menm ki pou mete chèz la anba dèyè l. E non plis, dam nan dòmi nan menm kay avè l, li vle chak maten lè l leve pou l di l bonjou. Ou mechan, wi. Ann gade avè m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounya manje poko pare? Apa w pa di m bonjou? Kèt, gade yon pawòl mesye. Bonjou madam. Oh oh, bonjou. Gade sa madam la. Chache yon bagay mwen m bwè m pa konnen. Yon bagay m pa konnen. Wi madam. M al rele mesye an la. Ok, mwen kwè nou konprann sa k fèt la. Sa poko janm anyen toujou. Pou l touye m nèt. L ap pale nan telefòn avèk mari l ki pa menm kote avè l. Men, pandansetan w ap pale nan telefòn, dam nan pa t ka pote ji a ba ou. Li annik fin pale nan telefòn, li fin rakwoche, genlè se tann li t ap tann kilè pou mesye a rakwoche. O o! Premye moun li rele, Clara! Se pa posib, poukisa? Monchè, pito se nou k gade. Ann gade avè m. O o, pandan m pral rele l, li rele m ala nèg renmen non l. Baby, m anfòm wi cheri. Wi baby, m wè w pa t rele m nan. An, m konprann cheri w fatige. Wi cheri. M anfòm wi, m manje wi e ou menm? An, m anfòm. Ebyen ok, pita lè w vini m gon bagay pou m di w dakò baby? Dakò cheri, je t'aime aussi. Mwah. Dakò baby. Kala! Pou dat mwen leve a jè, kòmsi e rès wap pot ban mwen? Gade de sa. Ah! Men tande, pandan madam nan pès la, men gen sèvant ki egzajere tou. Yon sèvant lè w ap travay kay yon moun, depi w ap sèvi l, m kwè se soukoup, kabare, oudimwens kòbèy kèlkonk. Ebyen, sèvant pa madam Jòb la, alò madam Jòb, m di sa paske mesye a se Jòb li rele. Mesye a rele Jòb. Epi madam nan li menm, bon ok, li bay tèt li non jèn fi li, li rele madam Arline. Nou pa gen pwoblèm avèk sa jiskaprezan, se pa la nou ye. Nou pral gade videyo sa, nou pral wè kote sèvant lan ap pote yon ji bay madam nan. Men madam nan swaf ji a vre. W ap wè sèvant lan fè pla men l sèvi kabare. Kote pawòl sa soti? Si w gen yon sèvant lakay ou, ou menm, ou t ap tolere sa? Alò di sa nan kòmantè. Di kòman w t ap jere sèvant ou an. Ann gade avè m videyo kote sèvant la ap pote ji a bay madam nan. Non non gade yon sezisman. Talè, an soup m gen isit la, m pa gen anyen nan kay sa, m pa gen kabare. M pa gen anyen la. Ou pote bagay la nan de pla men w. Ou jan mwen si m pa t sa m t ap voye l nan figi w wi. Nou sezi, pa vre? Ebyen ban m di w. Rete yon dènye videyo. Mesye yo, m ap rive sou nou wi. Men nan jou yo la, m ap fwete madam Arline. M ap fwete sèvant la. Sa poko anyen. Yo pote ji a bay madam nan. Se pa pote, pote ji a ou gentan wè kòman bagay yo te ye. Lè yo te pote ji a bay madam nan, nou te wè kòman sa te ye. Madam nan goute ji a. O o. Li rete l pran gou ji a. Li fè, o o! Sa nou konnen k pase la? M wè ji a sanble yon ji seriz. Mwen menm m pa t la. M pa konn ki ji li ye. Men tou senpleman, ta sanble se yon ji seriz. Li pran l pote bay madam nan. Men, madam nan achte sik, li pa raz pou l mete sik lakay li. Ou pa mete yon ti, ou pa mete yon grenn sik ladan l. Se kòmsi m ta di w ou pran seriz la, ou mete dlo ladan l epi ou mete l nan vè pou t bay madam nan. Ou anraje. M ap fout montre l. Ann gade avè m. Clara! Mèsi, madam. Bagay la pa menm sikre menm. Men pran nan menm. Oh oh! Sa menm menm yon ji pa ka sikre? Di m pa achte sik met nan kalamè. Gade sa m alaz la mezanmi. Oh! Avan tou. Videyo nou pral gade la, nou pral wè kote ke madam nan ap pale nan telefòn avèk mesye. Avèk mesye Job, madam Arline. Li renmen non jèn fi l, li pa vle yo rele l madam Job. Se madam Job. Li bay tèt li non madam Arline. Donk se konsa m konnen l mwen menm. Madam Arline ap pale avèk mesye Job nan telefòn. Pou mesye Job voye kòb pou li. Men, tande, se gwo madam ou ye, pa gen afè ti kòb nan transfè pou al kanpe nan biwo transfè. Non, se labank. W ap tande madam nan ki di, cheri, apa w pa t voye kòb la pou mwen an? Non, sa pa fè bèl. Sa pa fè bèl, madam. Sa sal imaj ou. M ap fè moun yo wè l wi. Ann gade l avè m. Wi cheri. M anfòm wi, m manje wi e ou menm? An ok baby. Apa w pa t fè transfè an mwen an cheri? Sa k pase? M pa ka ale san m pa voye yon gwo bout salitasyon pou Big Jojo Haiti. M ta renmen nou al follow li sou Nadissa TV, kote ke misye nan yon konkou. Epi nou voye big up tou pou Velo Black. 2 mesye sa yo nou ka al swiv yo sou Nadissa TV ki ekri konsa. Jan n ap gade l nan ekran, e nou ka al bay mesye sa yo sipò. Kote ke n ap tande mizik nèg yo, epi tou n ap pataje l, epi pou nèg yo ka ranpòte prim nan. Gen yon prim y ap bay, e m ta renmen Kafou ranpòte prim nan, donk al bay misye sipò a pou mwen, se ap trè trè enpòtan, m ap trè kontan. Alò, m konte sou nou. Gédéon, sa k ap fèt? Gwo bout respè. Woodney Alexis, patnè pa m toutan. Jean May, Christos, Benson, Dimel, m pa prale san m pa salye w. Alò mesye, jan m di nou an, nou ka al swiv misye, nou ka al bay nèg yo love la pou mwen. Nou konte sou nou mesye. N ap kwaze pou yon lòt emisyon Tripotay. Koupe! Jojo met chalè, kot chalè. Sou beat la m ap fè valè. FOC m ap fè valè.